E bon, bat mwen. Men, mwen pral gen zen la. Mesye lagè! Oh! N a pale, m pa nou, nou. Hey, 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 desann men w. Desann men w nan figi m, desann. Desann men. Oh. Woy, sa k gen la? Pa manyen m. Pa manyen. Ap fè an ale. E ok, poukisa nou fache? Eh, poukisa nou fache? A? E fache m fache a, fò m bay ankò, wi. Kòman w pa fè m ankò? Ah, m pa gentan. Hey, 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 wè, wè, m ap foure dwèt nan je w, wi. M ap foure de dwèt mwen nan je w tou. M ap foure dwèt nan je w, wi. Sa pa anmède m. M pral avèk yon fanm ki p ap okipe m, ki p ap ban m manje. Ki manje m pa ba w la? Ki manje w pa ban mwen, ou pa konn ki manje w pa ban mwen an? Ah, se nan chodyè m te ba w manje. Nan ti kivèt pou te ban m manje a. A vle di m kite dlo nan chodyè a, nan graten an. Se pou sa w fache a? Ah, lè m t ap pran, sa m t ap di w? Men monchè, w visye. Visye non. Pa di m anyen, m p ap tande w la. M p ap tande w. Poutan son ti manje m fè, m vide dlo nan graten an, w fache konsa? Wo, ou pa gen dwa vide dlo nan graten diri a. Ou pa gen dwa sa. Ou fè visye konsa menm. Ah, visye m visye? Visye w visye. Visye m visye? Ou konnen sa visye? Tout fòs enèjetik ki genyen nan graten yo chita. Vitamin E, vitamin O, vitamin B, nan graten yo chita pou Non monchè, visye fò la depase. Visye, visye, men ok, a chak nèg ki pa visye, w a ret avè l. Hey, wè, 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 m di w, m di w, m di w pinga w manyen m. M di w pinga w manyen m. M di w pinga w manyen m. Eh, ki kote w soti? Ki kote m soti? Ki kote w moun ou menm gason sa? Pa, fè wout mwen, fè wout mwen. Fè retounen, fè wout. Wè, m. Enben, w ap bat mwen, bat mwen non. M ap foure dwèt nan je w. M ap foure de pa m yo nan je w tou. M ap foure dwèt nan je w. M ap foure de pa m. E mare m non. God have mercy upon us. Yo, sa k gen la papa? Ah monchè, di m non kòman sa ye menn? Nou la konsa menn? Bonswa freo. Oh, sè m, yo, tann mwen papa. Sè m? Non, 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 kisa k genyen? E pa bwa ki wè m anlè a, li di m konsa pou prete l telefòn mwen an pou yon minit, e poutan l pa t menm bezwen minit menm, se kouche l genlè l bezwen. Kòman chet menn? On sèl grenn sè m genyen kòman? Pou sa dlo sa nan je w konsa? Èske w konn wè bwa nan lari pou griyen? Lè m nan ki bwa w ap pale m nan? Kiyès bwa a ye menm? On ti nèg lèd ki konn anlè a. Chet menn! Oh! Si w pa konnen ide misye pou misye leve men sou ou ankò? M pa konnen ide. Chet menn! Non, non, non! Pa gen de pale. W ap pral avè m pou al mennen m, al moutre m bwa. Kot telefòn ou ankò? Kot telefòn ou? Men ni mwen sere l. Chet menn! Men bann ale. Kòm yon sèl grenn sè m gen, ann ale. Non, pa bezwen kriye. M pral jije misye. Oh! Gad yon tenten mesye. Yo, monchè. Sa e pa frekan, yon sèl ti sè m gen pou yon nèg. Hey, men se kèt nan nou dèyè bwa. Misye bwa. Wi, se li menm ki manke mete bwa sou mwen talè a. Ah, yo, chet men, oh! W ap fè rèd avè m, menn. Yo, ki frekan papa? Yo, yon sèl ti sè m gen. Yo, kanpe la papa. Kanpe la menn. Kisa w got sè m nan menn? Bwa. On sèl ti sè m gen wi bwa. Bet, eksplike m bagay la kòman bagay la ye. Bwa wè m, bwa mande m prete telefòn nan, epi bwa ale epi pote telefòn nan mwen. Ou pa bezwen fin pale ankò. Lave met bwa sou on sèl ti sè m gen pa vre? Ou pap janm fè sa ankò. Mèd. Ey, talè, kounye a sa k pou di nan pisin nan, m se moun m al di pase a nan pisin nan li te peze m paske nan pisin nan li t ap peze bouda m. Oh! Koze k gen isi? W ap konnen. Bon, lè gon zen k vin pete nan legliz mwen la, w ap sezi pou wè cheri. Epi, rele sou kote de limena, kounye a yon bèl timoun tankou w, w al granm maten sa w ki t al fè sè legliz. Kòman sa? A nenpòt laj ou kapab fè yon sè legliz. E vre? Ou gentan fè m rayi w la. Yo, paske m konnen Bondye bon vre. Men ou gentan fè m rayi w. Ou twò jèn min, ou twò jèn. M deteste w wi. E rès frè yo nou ye. E konplo sa. Bon mezanmi nan ki koze w ap mete m la? Kòman nan ki koze w ap mete w la? Premye fwa w tande pawòl sa? Ou fèk tande yon mo? Mo ki di moun li twò bonè pou al legliz lan? An palan de sa, si w wè l mwen di l konsa mwen m bezwen pou l kase kò mwen paske jan m ap gade l lan li byen sexy hein. Kòmsi l ap fè stil. Kase koko ye. Ou pa konprann? Ou pa gen mari? Ou pa gen mennaj? Oubyen ou pa gen kliyan tou? M gen mennaj men m pa gen mari. Ah ou gen mennaj? Ok, sa byen. Gade ou poko janm ka soti kokoye avèk men. Mennaj ou poko kase kokoye w? Kase kokoye sa w ap di. E vre? Ebyen gade l ap ebyen pa paw. E ti frè w. Men se ti frè l te sipoze peze. Oh. Isi yo anpil. Oh. A di, pa vle di, on sèl mennaj ou genyen? Wi, se on sèl mennaj m genyen, yon moun legliz. Yon moun legliz, a di yon moun legliz sipoze gen on sèl mennaj? Wi, se on sèl mennaj ou dwe genyen. Jezi pa gen sèl ou menm, ou pa ka gen on sèl mennaj. Aprann sa pou lavi. Mezanmi, sè Rosie, ki koze sa? Ki koze sa, premye fwa w tande l? Premye fwa w tande l? Jezi gen sèl ou menm? Epi twòp bagay sa, mennaj ou p ap di sa w ap di a non, mennaj ou p ap di se sèl ou menm li genyen. W ap vin di on sèl mennaj ou genyen. Wi. Kè m fè m mal pou ou. E kò pou met deyò wi. On bèl timoun tankou w, kè m fè m mal pou ou, m egrèt ou wi. Premyeman, 1 ou rizyèz. Dezyèmman, ou bay manti. Mezanmi! M pa konn sa pou m kwè nan ou menm. Kòman w bay manti a? Oh, bon m di w bay manti, w ap di m kòman w bay manti a? Premye fwa w tande mo sa? Ou bay manti, ki manti m ba w? W ap vin di m on sèl, m ba m on sèl mennaj sa rete lan bouch ou. Antoulèka, si w gen plizyè, mwen menm se yon moun legliz, se yon sèl mwen dwe ye. Ey! Kontwole w! M gen plizyè. Wè m ka gen plizyè, wè m ka gen plizyè nèg, m ap jwenn yon nèg ki menm, m ap. Fè di w gen plizyè. Oh, pase pa, e yon moun legliz, moun, bay moun legliz pot chay, moun legliz, se konsa nou moun legliz lan, de anndan legliz lan, nou moun deyò legliz lan. Pito m pa di sa m ap di. M ap vin di, on sèl mennaj m genyen, on sèl mennaj m genyen. Antoulèka, m pa vin sou diskisyon. Ou ta vin sou diskisyon avè m tou, ou pa t ap gen zen sa nan monchè. Sè legliz pa melanje a satanik. Wi, Jezi. Enben, sa w vle di la, ou p ap ka zanmi m? Bon, nou ka toujou zanmi, zanmi an pa yon pwoblèm. Men fò nou konnen lè yon moun vin esplike nou yon bagay tou. Ou konprann? Fò w konnen lè yon moun vin esplike w yon bagay tou, pou w pran sa moun nan di w la oserye. W ap just di, enben oke pa gen pwoblèm, m pral pale a frè a pou ou, enben oke pa gen pwoblèm. Non, o e sè legliz frè a ye, e sè legliz m ye, e sè legliz. Bon ki zen sa? Kote nou soti? Nan ki peyi nou soti? Nan ki mond? Nou k fè mond nou an? M ap pito m jere, m ap chache matlòt mwen m ansanm avè l pou paske m pa t gen zon. Bon, ou gon sèl mennaj pou gen mat. Wè, wè, tèl. Ki matlòt sa w ap pale a, pitit? Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ah, m ale tande, m ap vin dèyè l, m ap met sekrè moun deyò. M ale.